Kòman n ye la tout moun, se Anthony, Tony Touch, m byen kontan la ansanm avè nou. Maten an nou pral pale de 6 bagay ki ka fè w pwogrese swa an foto, swa an videyo. Rete la ansanm avè m, nou pral wè bagay yo. Premye bagay ki pou fè w pwogrese nan foto oubyen an videyo, monte yon pwojè. Monte yon pwojè avèk zanmi w, di yo ke jounen jodi a nou pral Kenskòf, nou pral fè foto, e jwenn yon ti gwoup, paske aktyèlman la plen ti gwoup, plen jèn k ap fè mizik, pran youn ki bò lakay ou, fè yon ti pwojè videyo ansanm avè l, gade kisa k ka fèt, eseye avanse. Fè foto. Pran zanmi w, sòti, monte yon pwojè. Paske sa esansyèl pou yon bagay ke w konnen ke w ap fè, ke w atache w ansanm avè l, se li ki pral fè w wè ki pwogresyon, se li ki pral fè w wè kòman w avanse lè w ap sòti de pwen A pou al nan pwen Z la. Pa bliye sa m di n nan, fè yon pwojè, fè yon bagay ki la pou w ka avanse ansanm avè l. Dezyèm bagay ki pou fè w pwogrese an foto oubyen an videyo, bay tout ou menm nan sa w ap fè a. Bay tan w, bay kè w. Met tout pasyon ke w genyen an. Paske se bagay ki pi di lè on moun depanse kòb li, epi kounye a menm lan ou menm ou ba l on travay ki rabache. Ce qui veut dire, met tout ou menm nan sa w ap fè a, paske se tout ou menm ke w pral mete nan sa w ap fè a, se li menm ki pral fè ke ou travay pi byen, se li menm ki pral fè ou avanse pi byen, se li menm ki pral fè tout sa w ap fè a, li mache pi byen. Pa janm bliye sa, bay tout ou menm, pe enpòt pwojè a. Ke l t on gwo pwojè, ke l t on ti pwojè, ke l t on pwojè ki peye, ke l t on pwojè ki raz, pe enpòt sa l ye a, pa bliye sa m di w la, bay tout ou menm. Twazyèm bagay pou mwen ki ka fè w avanse anpil, ki ka fè w avanse pi vit, fòmasyon. Fòme tèt ou. Monte sou entènèt, monte sou YouTube. Si an ka ou ke ou pa gen mwayen, pa egzanp, pou al nan lekòl pou sa, paske plen lekòl pou sa an Ayiti, nan moman moun k ap bay yo. Swiv seminè, jan m di w la, al sou YouTube, ale sou yon seri de sit tankou gen lynda.com, gen udemy.com, ok, jwenn yon seri de kou ki peyan, w ap peye yo, yo ka yon 15, 20 dola ameriken petèt le mwa, epi sa w tande a, w ap ka avanse. Mwen menm pèsonèlman, nan yon semèn, m konn bay tèt mwen minimòm 2, 3 zèdtan, 4 èdtan fòmasyon a tout ke mwen menm mwen gentan konnen yon seri de bagay deja. Paske ou pa janm fin konnen. Pa bliye sa m di n nan, pran tan nou, fòme tèt nou, ale peye yon seri de kou ki sou entènèt, monte sou YouTube, gade tutoriel, gad sa yon seri de lòt nèg ap fè, epi sa w tande a, w ap avanse byen rapid. Katriyèm bagay ki pou fè w avanse nan domèn nan, ki pou fè w pwogrese, antoure w. Antoure w de zanmi, antoure w de moun ki videograf oubyen ki fotograf menm jan ansanm avè w. Men antoure w de moun ki nan apeprè menm nivo ansanm avè w. Monte de pwojè ansanm, fè de travay ansanm, sòti ansanm, bouje pou n ka konnen, pou n ka wè nan ki nivo nou ye. Fè de twa ti challenge antre nou de tanzantan. Si w fè sa jodi a, di entèl m fè tèl bagay jodi a, ou menm ann fè tèl bagay tèl lòt jou, epi n ap wè kòman entèl pwogrese, n ap wè kòman zanmi w lan pwogrese, w ap wè kòman ou menm tou ou pwogrese. Se nan konsa pou n fè. Jan m di n nan, antoure w de moun ki nan menm domèn avè w, ki apeprè nan menm nivo ansanm avè w, pou nou ka travay ansanm, pou n ka pwogrese, pou n ka avanse, pou n rive kote nou vle rive a. Senkyèm bagay ki pou fè w pwogrese nan foto oubyen videyo, enspire w de travay lòt moun. Enspire w, m pa di kopye non, byen tande sa m di nan, enspire w. Ou ka wè yon bagay ke w renmen epi tou di bon, ba w gade sou li, ba w eseye konprann li, ba w eseye fè l, ba w eseye repwodui l. Pa gen kopye. Pa bliye sa m di n nan, enspire w de travay lòt fotograf, enspire w de travay lòt videograf, paske se si ke genyen ladan yo ke ou gen dwa wè kòm modèl, genyen ladan yo ke ou gen dwa renmen travay li, jan l ap fè travay li a la. Pa bliye, senkyèm pwen, enspire w de travay lòt fotograf. Sizyèm pwen, envesti nan materyèl. Ou kòmanse fè ti kòb, ou kòmanse ap fè yon seri de bagay ki byen, se vre se pa kamera a ki fè tout travay la, se reyalizatè a, paske yon nèg ki gen dwa fò, ou ka ba l just ba l yon iPhone, ou ka ba l just yon Samsung, epi tou li fè yon mèvèy ansanm avè l. Men, sa pa vle di pou w pa achte lòt materyèl. Kou w kòmanse fè kòb, achte nouvo materyèl, achte nouvo kamera, achte lòt lens, achte lòt batri, achte lòt kat memwa ki pi pèfòman, achte stabilizatè, achte lòt bagay ki pral fè w, ki pral mete w pi alèz pou w ka fè sa w gen pou w fè a pi byen toujou. Pa bliye, sizyèm pwen an, envesti nan lòt materyèl, nan pi bon materyèl ke sa. M te la ansanm avè nou, se mwen menm ankò, Tony Touch. Nou te pale de 6 mwayen, 6 bagay ki ka fè w avanse, ka fè w pwogrese, swa nan foto, swa nan videyo. M byen kontan m te la ansanm avè nou. Rete la pou yon lòt epizòd k ap vini semèn pwochèn. Pa bliye al sou paj YouTube la, subscribe, enskri, swiv nou sou Instagram, swiv nou sou Facebook tou. Epi m la ansanm avè nou. Ale.